Manman, papa, jodi a jou pou m ta fè penitans mwen, m wè nou kenbe m la, kouzin mwen la. M wè nou abiye byen bèl, manje fèt, sa k pral gen la menm? Ebyen cheri, tankou jan m te pale w deja, jodi a Chada ap mennen mennaj li vin fè prezantasyon la, se rezon sa ki fè m kenbe w la cheri. Oh! Ebyen papa, jan m konnen w jalou, sa w di nan bagay sa menm? M ap tann moun nan. Humm. M ap tann prezantasyon sa la mwen menm. Pandansetan men Chada ap vini. Bonswa. Bonswa. Bon, ki bagay kore sa? Ou pa konnen se la menm ou ban m? Oh papa, kou sa menm ou kache wè ti gason an. Ou sekwe l twòp, sekwe l twòp. Lage l, lage l cheri, lage l. M te pale avè w. Bonswa. Oh oh, poko menm nan fanmi an menm ou gentan bezwen bo la menm ban mwen frè. Dapin, sa se manmi m, papi m epi grand sè m nan epi ti kouzin mwen an. Donk, manmi avèk papi te toujou te konn ap pale nou de Daken, men nou pa t janm gen chans pou n te rekonèt li. Donk, jodi an, mwen te chwazi vini ansanm avèk li pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè l. Daken, sa se manmi m, papi m, epi gran sè m nan, epi kouzin mwen. Ebyen Daken, yon dezyèm fwa bonswa. E Chada se pitit mwen vrèman, m te toujou konn ap pale ansanm avè l. M di l depi l gen yon moun k ap pale ansanm avè l, se anndan kay la pou l vini ansanm avè l. Kòm li vini ansanm avè w, m kontan resevwa w nan fanmi an. Mèsi. Dakò. An pasan, sa w fè nan moman? Pou le moman m lekòl. Byen ok. Papa, sa w di nan bagay sa yo? Misye pral kraze peyi a. Mwen lekòl, m peye lekòl pou pitit mwen. M pa ta renmen demen si Dye vle, pou m ta wè. Pè a, paran m peye lekòl pou mwen tou wi. E si m pa te renmen pitit Folan, m pa t ap janm chwazi vin fè prezantasyon. E si w ap swiv tou, e pa tout ti jèn gason k pran risk la vin prezante kay fanm de nos jours. Inivèsite pou li. A vle di m wè l pran yon nonm tèt kòde met anndan kay la. Ou wè kòman, ou wè kòman w ap pale ansanm avè l la, lè m t al prezante l lakay ou konsa reyaksyon an te ye? Uh-oh! Lontan, lontan, Lè m te jèn gason, lè m te reprezante lakay ou, ou pa wè cheve m, ou pa wè tchas mwen. M te kanpe, m te jèn anpil. Kounye a ou pa wè m vin yon ti nonm tèt kòde pou mwen. M pa konn sa l ap ye. Pa m toujou ap gade moun sou aparans. Bon, Daken, tankou jan Chada mennen w lan cheri, kay pou ou, pitit mwen ye. Byenveni tande cheri. Byenveni frè. Oh, ki bagay sa? Anben kay sa se nou k peye l isi. Se nou k peye l. Anben a vle di sa, m poko menm dakò menm pou nou vin ak nonm tèt kòde anndan kay la pou nou gentan antre nan fanmi an. Ki bagay sa? Cheri men m poze w, m te konn te pale ansanm avè w. Pa fè m pran wonte, m pale avè w deja. Pè a, pou m byen di w, e senkan m genyen depi m a pitit fi w la. Senkan! E koulye a pou nou panse a pitit mwen an? Pè a, kòm mennaj mwen te di m. Uh oh. Ki mennaj sa? Li te di m ou bwè ti gwòg, men sa m te sot fè w. Oh pitit gason m. Oh pitit gason m. Oh. Wey, kay manje paw la sa. Kounya l pitit gason. Kay la se pou ou wi. Talè a, talè a, li pa t pitit ou non. Kounya l pitit ou a 100 pou 100. Oh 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 pitit gason m. Kay la se pou ou. Ou mèt chita. Manman w te gentan ba w kay la deja tande Daken. Ok manman. E pot manje l la pou li, l asepte kounya. Mwen te swaf anpil. E kote kote madam nan ki isi a la vin sèvi moun yo pou mwen. Men mwen wi madam. Daken ou pral fon ti manje ansanm avè nou wi cheri. Bebe m te gentan di sa, ou konn jodi a e fèt manman m. M te di m ap pase lakay li a di la m te gentan manje, m panse sa ap fèt yon lòt jou. Cheri ou si ke te gentan manje? M te manje avan m te vini. Ebyen Shana pa fòse l non, yo pa fòse bourik bwè dlo, yo fòse l pot chay cheri. Pa fòse si l di l manje deja. Men ou ta manje avè nou. Ah yon lòt fwa bebe. Jan w fè kè m kontan la. Yon lòt fwa. N ap vini Mwen m ap manje wi men m ap manje wi. Manman pa ban m pwazon. Dayè sè levanjil ou ye w pa ban m pwazon m ap manje. Te mèt te gen sè m ap fè. Tankou jan nou konnen l deja tout fanmi yo reyini nou pase sou tab la pou nou vin manje ansanm. Pase a sou tab la. Pase pase. Mesye pase la. Patnè m fè w bon chwa. Yon bon madanm, bon fanmi. Mwen ta mete tèt mwen nan asyèt la. Sa vrèman fè m mal wi. Pou pitit mwen mennen mennaj li vin prezante la nou tout ap manje li pa manje. Men cheri ou te konnen li t ap vin prezante la ou konnen li p ap manje la. Pa byen kite pou l te manje l kay paran l avan. Men manmi m te di l sa. Ebyen ok. Ah ah. Ou gen bon fanmi madanm. Ou bon. Si ou te wè m pitit mwen kote mwen a byen bon pou mwen. M konn sa. Talè m pral frape l la. M konn sa. Ou bliye si de tèt Claude wi. Kounya mwen konn fè chwa. Bon ti madanm, bon ti fanmi. Ouvè kò nou. Map swe. Chalè. Ou vle toujou? Ha? Depi ou ka manje pitit mwen manje. Se pa pou manje li ye wi mezanmi. Kite l manje jan l ka manje a silvouplè. E desen map fè. Menm ke 2 swa ou pa bezwen met men nan asyèt lan. Uh oh. Fè m kado ti lè lan silvouplè. Men ni madmwazèl. Eskize m. Bon, mèsi pou manje a wi. De rien chéri. Bon, bon, yon lòt fwa n a tounen ankò. Te gen dlo di mèsi. Nou pa rete non. Nou pa rete non. Ou pa rete non. Yon lòt fwa ankò. Ebyen, yon lòt fwa chéri. M pral kontinye. Bon, mèt rete chéri. Mwen, kòm ou te kòmanse manje a, pou mwen fini chéri, n a wè. Dakò. M ap rele w lè m rive. Dakò, m te kontan wè nou. Yeah. Alèz, alèz, alèz. Dakò, mèsi pridan. Dakò. Yo, lè w ap manje bro. Yo, pè a tèlman entimide m, li gon jan l prije menm frè. Bon, m tou lò mwen, manje bay. Pè a bon sou mwen. Manje bay. Jan m konnen m fòkè frè. Oh, pè a entimide m, premye fwa sa rive m wi. Men bouda m plen. Ah, antouka frè. Baz. E an pasan, m ba ou 25 goud sou ou wi. Konbyen kòb? 25 goud, ou pa te 25 goud. Sa 25 goud? Demen maten m poko pran anyen non men. Ou pa pran anyen demen maten? Ah bon m di w m poko pran anyen demen maten, si w 25 goud ou mèt jwe. Sa fè 25 goud la? M al achte fritay men pa gen fritay nan zòn nan la. Ou achte fritay men? Pandan w manje ou pa manje a? Ah wi, m pa konn si w pa konn poukisa m pa t manje a menn. Tout moun pa menm jan avè w non. Ah men papa, 25 goud papa. Respè, anpil love wi frè. Se sa k fè m ap toujou mache avè w la wi men. Ou konprann dòg. Ou pa konn papa, mwen menm vant mwen plen baz. Vant ou k ap kòde la. Kòman si mwen di w. Se fritay la M ap ba ou non papa. Ah bon vant mwen gentan plen. Machann cheri. Ou pa gen marinad, ou mèt ban m pou 25 goud marinad wi cheri. 25 goud marinad? Wi. Ah cheri tou ban m goute youn non. Uh oh. Ah tou ban m. Gade tonnè kris boulis mwen, ou wè si w poko moute tonnè boule m m ap trangle w. Se pou moute sou chanèl la pou al abòne pou like. Gade, bay kòmantè paw la, di kisa w panse de sa. Goute youn cheri, m pa ka tann, m pa ka tann ankò cheri. Oh non non, pa ban m chalè non. Non fòk ban m goute youn cheri. Non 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 non. Cheri se grangou anpil wi, fòk ban m goute. Mèsi. 25 goud, 25 goud marinad, sa m ap fè pou ou? Mete, mete, mete. Mete, mete, mete. Ou grangou. Sa m mete pou ou? Kisa m met pou ou? Sa w gen ou prese konsa? Oh, oh, grangou, grangou konsa? E pa e 4 grenn pou 25 goud mwen an? Wi, 25, oh, bon, farin chè. 4 grenn pou 25 goud mwen an? Oh, farin chè pitit. Oh, gad jan machann bò isi ap trennen. Konbyen fè w te pran konsa? Sa se ti marinad ou achte. Ah, men sa gen nan kò m. Bagay sa. Fè yo met yon ti sòs sou li pou ou.